N ap kontinye ansanm avèk kou pòtigè nou an. Aktyèlman la, nou nan videyo nimewo 3. Èske w gade 1 an deja? Èske w gade 2 an? Ebyen, aktyèlman la, nou pral kontinye avèk nimewo 3. Pa bliye, objektif lan se rive pale pòtigè an 3 mwa. Pandan ke mwen pwomèt ou w ap rive pale pòtigè an 3 mwa, ou sipoze fè sakrifis pa w. Paske san volonte pa w, ou p ap janm ka rive pale l vre. Ebyen, anvan ke nou rantre nan videyo a, anvan ke nou kòmanse fè kou a, wè aktyèlman la, ou menm ki fèk vin Brezil, sa enpòtan anpil. Wè kou sa, moun ki etidye kou sa, moun ki fè kou sa, kou teknik sa, ki se Técnico de Enfermagem. Ebyen, w wè kou sa, ou pral travay tankou yon teknisyen. Sètadi ke on sòt de oksilyè pou enfimyè yo. Kou sa li menm dire l se 2 zan. Gen kote w ap fè l 1 an edmi. Men se 2 zan, jiska 2 zan. Ebyen avèk kou sa, wè tout lopital, pa gen yon lopital k ap jwenn yon moun ki fè kou sa ki p ap pran l pou travay. Paske aktyèlman la yo bezwen anpil moun pou travay. Ou menm ki fèk vin Brezil, pa fè erè sa. Pa fè erè anpil nan nou te fè deja. Sètadi ke nou vin Brezil nan tann, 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 tann pa janm gen tan, nou travay le maten, le swa nou sèlman repoze, ebyen nou fè anpil bak. Ou menm ki fèk vin Brezil, al fè kou sa. Kou sa ap itil ou anpil, anpil, anpil. E si w rive fè kou sa, bon, gen moun ki pral poze m kesyon toujou. Yo pral di, pwofesè, èske w panse si yon moun fèk vin Brezil li ka al enskri nan yon kou teknik? M ap toujou di w non. Paske w p ap rive Brezil jodi an epi tou w al nan kou demen, non. Kisa w pral fè? W ap di, bon, mwen bay tèt mwen 3 mwa pou m rive pale lang sa avèk pwofesè a. Mwen prale alarigè 6 mwa. Epi tou aprè sa, m ap kouri al fè yon kou teknik. Ou p ap vini jodi an kouri al nan kou. Ou p ap vini jodi an kouri al nan kou. Sètadi ou bay tèt ou yon nonb de tan, w aprann lang lan, epi tou aprè ou antre nan kou teknik sa. Pa bliye sa, pa fè erè sa. Pa rete sèlman nan travay, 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 epi tou pa fè ankenn kou teknik. Pòtigè sa w ap aprann la, ou sipoze itilize l pou w al aprann yon bagay. Ou menm k ap gade videyo sa, wè jodi an mwen bezwen nou fè yon bagay espesyal mwen. Chak elèv mwen yo, moun ki la pou aprann pòtigè avè m pandan 3 mwa yo, nou chak pral ekri nan kòmantè sa pou nou di ki kote nou ye. N ap jis ekri an kreyòl, nou pa bezwen pè. Ekri an kreyòl. Mete non nou, di pwofesè m ap swiv kou sa tèl zòn, tèl zòn. M bezwen konnen ki kote elèv mwen yo ye. Ekri nan kòmantè lan. Depi w ap gade, fè m santi ke w avè m. Mwen bezwen wè non elèv mwen yo nan kòmantè sa la. E pa bliye like li, pataje l. Sèlman 100 like m mande pou m ka fè videyo nimewo 4 lan. M pa mande anpil. Sèlman 100 like mwen mande pou m ka fè videyo nimewo 4 lan. Ou wè m pa mande anpil. M pa bezwen twòp ke sa. 100 like sèlman m ap gentan di a. Elèv mwen yo sou sa. Men si m te wè nonb de vu, nonb de like, bon, se pa sèlman yon videyo m ta pral mete pou nou non, m ta pral mete, bon, m t ap prè pou m tou ba nou tout lang sa nan yon sèl jou. Fè kè m kontan, ale. Like non. Ale kounye a fè sa. Epi tou konsa w ap wè jan ke m pral mete plis fòs pou m ka moutre w pòtigè a. Ou wè sa? Pa bliye kou sa. Al enskri. Paske kou sa ni gason ni fi ka fè l. E nenpòt kote w ap gade m la, ekri nan kòmantè lan. Di pwofesè, mwen rele tèl jan, epi m ap gade w tèl kote. Sètadi ke la a m ap santi ke w ap swiv kou a avè m nenpòt kote w ye. Ebyen, an nou kòmanse avèk liv nou an. Mwen swete ke w enprime liv ou deja. Ebyen, an nou kòmanse. Bon, aktyèlman la, sa se liv nou an. Tout moun wè liv la, nou nan paj 3. Wè nou nan paj 3 toujou, paske aktyèlman la, nou ap aprann yon vèb ki enpòtan. Ou wè tout tan sa m gen Brezil, mwen toujou ap itilize vèb sa lè ke m ap pale pòtigè. Vèb sa enpòtan anpil. Pa kite kou sa fini san ke w pa konnen l. Pran plim ou, pran kaye w, epi ap note. Li trè enpòtan. Ou wè la m ap agrandi pou tout moun ka rive wè, pou tout moun ka patisipe ansanm avè m. Paske nan lòt videyo a, nan premye videyo ke m te fè, non, nan dezyèm nan, mwen te gentan moutre nou salitasyon. Mwen moutre nou sa yo, ou sipoze al gade 2 an pou k al fè ti revizyon nan sa. Paske lè w rive nan yon peyi, se youn nan bagay ki enteresan pou konnen. Ou sipoze konn salye nan lang lan. Aprè, kisa ke m te fè nan videyo nimewo 2? Mwen nan nimewo 2 la. Mwen te fè pwonon pèsonèl yo. Wè pwonon pèsonèl yo enpòtan anpil, anpil, anpil. Konbyen moun ki ka di m l ap pale kreyòl, li pa itilize mwen, ou, li, nou? Wè, sa yo enpòtan. Ebyen an pòtigè tou yo enpòtan. Ou menm ou gen difikilte pou w ka rive pale pòtigè. Men difikilte pa w lan, li kòmanse depi la a, nan eu, você, ele, ela. Al gad videyo nimewo 2 an, w ap wè jan ke mwen fè l byen pou w ka rive konprann lang sa. Epi tou, youn nan bagay ki enpòtan, lè ke w ap itilize vèb sa, pa bliye ke vèb sa, an pòtigè se vèb ser, se vèb ser. Ebyen vèb sa, se vèb se an kreyòl. Pa egzanp, lè w ap di mwen se, ou se, li se, wè, li se, nou se. Wè, sa li menm li trè trè enpòtan. Mwen te fè l nan videyo nimewo 2 an. Al gade videyo sa. Pa bliye like li, al gade l. E sesi nan videyo nimewo 3 a, jodi an, ou pral wè kijan ke w ka itilize vèb sa. Ou wè, ou itilize vèb sa spesyalman lè ke w ap bay non w. Depi w ap bay non w an kreyòl, ou itilize vèb se. Ou di mwen se. Ou wè, mwen se. Depi ke w bezwen di mwen se, ou di eu sou. Eu sou. Gade sa, wè moun sa li menm l ap pale. L ap pale, m wè m ap agrandi l pou tout moun ka wè. Nou pral wè byen, paske pa gen yon moun ki pral plenyen, ki pral di pwofesè, mwen pa rive wè byen. Ebyen la. Wè moun sa li menm l ap prezante l, li di, Eu sou Maria. Wè, eu sou Maria. Ou menm, si se ou menm ki t ap pale, ou wè mwen menm, non pa m se Webster. M ap di, Eu sou Webster. Sipozon ke non pa w se Jean, w ap di, Eu sou Jean. Oubyen w di, non mwen se Jean, sètadi mon nom est Jean, est Marie, wè, meu nome é Maria. Se de fason ke ou ka bay non w. Ou fèk vin Brezil, pa vre? Oubyen w parèt, pa egzanp, non se Rita. Bon, se Rita k ap pale. L ap di, Oi, ki se salut, ou konn salut deja. Oi, eu sou Rita. Èske ou pa wè jan moun sa di eu sou Maria? Paske se mwen k ap pale, fò m di eu sou, mwen se. Kounye a mwen bezwen di non mwen se Malia, oubyen non mwen se Webster, oubyen non mwen se Jean, m ap di meu nome é. Wè. Meu nome é siyifi non mwen se. Repete aprè m. Eu sou oubyen meu nome é. Eu sou Webster, meu nome é Webster. Ou wè jan ke ou itilize vèb ser? Ou itilize vèb ser, ou itilize vèb ser espesyalman lè ke w ap bay non an pòtigè. Se sa k fè w itilize l. Chèche konnen poukisa w itilize l ankò. Ou itilize l lè ke w ap bay nasyonalite. Wè la ou nan nasyonalite. Pa egzanp, mwen se Ayisyen. Wè, se, tout fwa ou gen se nan tèt ou, itilize l tankou é. Oubyen la avèk eu, li se sou. Mwen se Ayisyen, m ap di eu sou haitiano. La li menm, se yon moun, la li menm w ap pale de yon moun, w ap di li se Brezilyen. Li se Brezilyen. Wè, ele é brasileiro. Brasileiro. Wè, pa bliye sa, lè o a nan fen yon mo, yo renmen ba l son de ou. Brasileiro. Ele é brasileiro. Ele é do Brasil. Sètadi ke li se Brezilyen. Il est du Brésil. Wè, la se du an franse. Du, wè, il est du Brésil. Oubyen li sòti Brezil. Wè, ele é do Brasil. Si m t ap pale de tèt mwen, m ap di eu sou haitiano, eu sou do Haiti. Ebyen, sa k bèl ankò, wè jodi an, nou pa prale vit, nou pa prale vit. Pa enkyete w, nou pa prale vit. N ap pran nome, nacionalidade, profissão. Sètadi ke nou itilize vèb ser lè w ap pale de non. Sètadi w ap bay non, w ap bay nasyonalite w, w ap bay pwofesyon. Jodi a n ap pran 3 sèlman. Ou wè jan ke nou prale? Depi w like, m ap ba w kou sa trè byen lakay ou, w ap chita, w ap aprann san kè sote, epi tou w ap wè jan ke w ap grandi. Se grandi w ap grandi, ou gen pwofesè kounye a, ou pa bezwen fè kè w sote. Poukisa? Pa egzanp, wè la, w ap bay pwofesyon w, ou wè se tankou la, ou wè la, N ap pale de nou tout. Nou se enjenyè. Wè? Nós somos engenheiros. Wè? Engenheiros. Gade kijan m pwononse mo sa. M di nós. M pa di nòs non. E tankou gen yon i nan mitan o avèk s. Nós. Nós somos engenheiros, sètadi nou se enjenyè. Gade sa, si m ap di mwen se pwofesè, m ap di eu sou professor. Èske w wè jan ke vèb ser lan w ka itilize l? Ou itilize l pou bay non w, nasyonalite w avèk pwofesyon w. Nou kanpe nan 3 sa yo jodi a. Nou p ap kouri, sonje m te pwomèt ou sa, m p ap kouri avè w. Sètadi ke m ap ba w plizyè videyo chak tan mwen wè ke w like. Se kondisyon an sa. Si pa egzanp, mwen ta wè 500 vi, 500 like, m ap di bon wè la. Bon, m pral pran san m plis toujou lè konsa kè m ap kontan. Ou pa ta renmen kè m kontan? Nenpòt kote w ye a, ekri l. Di konsa, pwofesè mwen tèl kote. Non m se tèl, paske m bezwen konn non elèv mwen yo. Ebyen, piske nou konnen ke nou ka itilize vèb ser pou n bay nome, wè jan ke m li l, nome, ki se non, nacionalidade, profissão, wè, profissão, ki se pwofesyon. Ou pral wè kèlke fraz ke m pral itilize avèk vèb ser. Ann gade kèlke fraz ou ka rive fè avèk vèb ser pandan ke nan lòt klas ke m pral fè an, depi ke w like, depi w ban m anpil like, mwen pral fè pati sa, mwen pral bay egzanp pou pati sa. Ann al wè, ann al wè kèlke fraz ki enpòtan. Bon la, bon la nou kòmanse avèk fraz yo. Eu sou haitiano. Ou wè fraz sa yo? Tou aprann yo konsa. Ou pral bezwen yo anpil. Eu sou haitiano. Eu sou do Haiti. Eu sou uma pessoa. Eu sou feliz. Ale, fè kòmsi se yon pwezi w ap resite. Pa egzanp, lè m di eu sou haitiano an, mwen di mwen se Ayisyen. Eu sou do Haiti, mwen sòti Ayiti, je suis d'Haïti. Eu sou uma pessoa, ki se mwen se yon moun, une personne, uma pessoa. Eu sou feliz, sètadi mwen joyeux. Je suis joyeux. Eu sou feliz. Eu sou bonito, mwen bèl. Sètadi pou gason mwen bo, je suis beau. Se nòmal. Wè, eu sou bonito. Ann al ansanm. Fè kòmsi se yon pwezi ke w ap resite ansanm avè m. Ann al ansanm. Eu sou haitiano. Eu sou do Haiti. Eu sou uma pessoa. Eu sou feliz. Eu sou bonito. Eu sou inteligente. Èske w wè, sètadi mwen entèlijan. Eu sou um homem, sètadi mwen se yon gason. Eu sou uma mulher. Sa vle di sa se fi yo k ap di sa. Mwen se yon fanm. Je suis une femme. Ann al ansanm avè m ankò. Ann al ankò. Ann ale. Fè kòmsi m di w se yon powèm. Ann al ankò. Eu sou haitiano. Eu sou do Haiti. Eu sou uma pessoa. Eu sou feliz. Eu sou bonito. Eu sou inteligente. M pa di entè non, m di in, paske se ik la. Eu sou um homem. Eu sou uma mulher. Ann al ankò. Wè la m te di ke w ap repete anpil pou w ka rive pale lang sa e fon ti kite tout sa w ap fè. Ban m yon ti atansyon pou w ka wè jan ke w ap rive pale lang sa byen. Ann al ankò. Eu sou haitiano. Eu sou do Haiti. Eu sou uma pessoa. Eu sou feliz. Eu sou bonito. Eu sou inteligente. Eu sou um homem. Eu sou uma mulher. N ap kontinye. Eu sou uma criança. Ou wè mo sa l toujou gen uma devan l, ki sinifi yon timoun. Uma criança, yon timoun. Yo pa janm di um criança. Se toujou uma criança. Menm si se yon timoun gason, menm si se yon timoun fi, se toujou uma criança. Eu sou uma criança. Eu sou um professor. Eu sou tímido, eu sou tranquilo. Wè, eu sou um professor, sa di mwen se yon pwofesè. Eu sou tímido, mwen timid. Eu sou tranquilo, ki se mwen trankil. Eu sou gentil, mwen janti. Eu sou aluno do Webster Seven Languages. Mwen se elèv de Webster Seven Languages. Èske w wè jan ke w ap antrene? Ann al ankò, ann al ankò. Ebyen sa, nou pral fè l. Men pa bliye, pandan w lakay ou, Poze videyo sa, ap repete, ap fè lang ou vin lejè. Pran yon ti tan m di w pou gade kou sa, aprè al gade feyton, aprè al gade fim, al gade lòt bagay, men pran yon ti tan pou klas sa aktyèlman la. E pa bliye gen yon liv mwen fè pou ou ki plen vokabilè. Rantre an kontak ansanm avè m pou ka rive achte liv sa paske l ap bon pou ou anpil. Ann al ankò. Eu sou haitiano. Eu sou do Haiti. Eu sou uma pessoa. Eu sou feliz. Eu sou bonito. Eu sou inteligente. Eu sou um homem. Eu sou uma mulher. Eu sou uma criança. Eu sou um professor. Eu sou tímido. Eu sou tranquilo. Eu sou gentil. Eu sou aluno do Webster Seven Languages. Ou wè jan ke w kòmanse fò? Bon la, mwen swete ke ou fè egzèsis sa, ou repete l plizyè fwa. E pa bliye sa, like videyo sa. Paske ou sipoze ankouraje sa ki bon pou tout moun ka rive konn egzistans de kou sa. Paske ou sou yon chèn YouTube edikatif, konsa w ap rive edike tèt ou. W ap rive aprann pòtigè byen. Pataje kou sa a tout moun ou konnen k Brezil. Pa bliye like, ale nan kòmantè lan di m ki kote w ap gade videyo sa. Konsa m ap rive abitye ak tout elèv mwen yo nèt. A la pwochèn!